Rete la, kite m deklare pawòl sa yo sou lavi w. Dans le nom de Jésus de Nazareth ki gen tout pouvwa. M pa konn ki manto malediksyon ki kouvri w. M pa konn ki manto, alelouya, maladi ki kouvri w. M pa konn si se yon manto lanmò ki kouvri w. M pa konnen, alelouya, ki manto ke ènmi an voye sou lavi w. Men m vin deklare pawòl sa yo sou lavi w. Nan lè sa, w ap gade m nan, ou bezwen aji lafwa w. E m priye Bondye pandan w ap gade videyo sa, se pou lafwa w grandi. Se pou w resevwa yon lafwa san limit, o non de Jezi de Nazarèt, pou w resevwa gras sa, benediksyon sa ki nan priyè sa, dans le nom de Jésus. N ap li ansanm avè m nan Sòm 30 vèsè 12 a 13 la, tande kisa l di. Ou siye dlo nan je m, ou fè kè m kontan anpil. Ou wete rad dèy ki te sou mwen an. Ou ban m bèl rad pou m mete sou mwen, pou m fè fèt. Amèn. Se pou Bondye ba w yon bèl rad pou w mete sou ou nan lè sa, pou w fè fèt pou li, o non de Jezi. Li di, mwen p ap rete ak bouch mwen fèmen, m ap chante pou m fè lwanj Bondye. O non de Jezi. Ou menm ki santi w gon manto ki kouvri w, men manto sa pa soti nan Bondye. Ou gon manto mizè ki kouvri w. Ou gon manto povrete ki kouvri w. Ou gon manto maladi ki kouvri w. Ou gon manto, alelouya, dyab rasyal mete sou ou. Ou gon manto manbo. Ou gon manto, alelouya, bòkò, dyab di se pou bòkò. Dyab di se pou manbo. Si w pa manbo, ou p ap fè pitit. Si w pa manbo, ou p ap janm anyen. Men o non de Jezi, m vin deklare sou lavi w, se pou Bondye anlve, se pou Bondye anlve manto pèsekisyon sa ki nan lavi w la. Se pou Bondye anlve manto maladi sa ki nan lavi w la. Dans le nom de Jésus de Nazareth ki gen tout pouvwa, mwen vin deklare tout manto ènmi an te depoze sou lavi w kounya, pandan w ap gade m nan, se pou manto sa yo anlve kounya, au nom de Jésus de Nazareth ki gen tout pouvwa. E m deklare pandan manto ale a, se pou le Saint-Esprit de Dieu revèti w kounya, se pou le Saint-Esprit de Dieu revèti w kounya, se pou pisans ki anwo nan syèl la, pisans ki te leve Jezi nan lanmò a, pisans ki te leve Jezi nan tonbo a, se pou l desann sou ou kounya, se pou w resevwa yon lòt manto, yon manto de gerison kounya, yon manto lajwa kounya, yon manto siksè kounya, yon manto pitit kounya, yon manto deblokay shakatarababa shekete, yakatarababa shokoto. Alelouya! Se pou manto a desann sou w kounya. Se pou manto delivrans lan desann sou w kounya. Manto temwanyaj la desann sou w kounya. Se pou kè w kontan. Se pou an lajwa. Li di, ou siye dlo nan je m. Ou fè kè m kontan anpil. Ou menm ki pa gen lajwa, se pou Bondye ba w lajwa. Ou menm ki pa gen lajwa, m deklare se pou lajwa rantre nan kè w kounya. Se pou lajwa rantre nan kè w kounya. Se pou tout dlo nan je w yo seche kounya. Se pou dlo nan je w yo seche kounya. O non de Jezi de Nazarèt, tout demon, tout baka, tout dyab rasyal ki te fè kè w an dèy, ki te mete dlo nan je w kounya, mwen deklare kounya se pou yo pati kounya. Se pou yo soti kounya. Se pou yo brize kounya. Manto maladi, manto pèsekisyon, dèy, espri dèy, soti kounya. Espri dèy, soti kounya. Espri dèy, soti kounya. O non de Jezi. Se pou resevwa yon manto pou bay Bondye glwa. Se pou resevwa yon manto pou fè louranj Bondye. Se pou resevwa yon manto pou preche levanjil. Se pou resevwa yon manto pou priye. Se pou resevwa yon manto, alelouya. Se pou resevwa yon manto pou atake dyab. Dyab nan fanmi ki leve kont ou. Dyab bò mari ki leve kont ou. Dyab bò madanm ki leve kont ou. Vye dyab bitasyon. Vye dyab ki reklame w. Se pou Bondye ba w yon manto tou nèf kounya. Se pou resevwa yon manto kounya. Ou pa ka batay ak manto Sayil la. Ou pa ka batay ak manto Sayil la. Men ke Sentespri Bondye ba w manto David la kounya. Ke w resevwa manto David la kounya. Ke w resevwa manto David la. Pou w batay kont tout lyon. Pou w batay kont tout lyon. Pou w batay kont tout tig ki leve kont ou. Kont tout chen mawon ki leve kont ou. Kont tout lespri bèf, espri chen, espri bourik, espri koulèv k ap batay ou, k ap batay kont ou. Se pou resevwa epe, se pou resevwa frenn, Se pou resevwa kouto. Se pou resevwa dimansyon. O non de Jezi, m deklare kounya, se pou manto a desann sou ou. Manto ki bay viktwa, manto ki bay lavi a, manto ki bay delivrans lan, manto ki bay lajwa. Se pou l ateri nan lavi w kounya. E desann sou ou, dan le non de Jezi. E m aktive benediksyon sa sou lavi w kounya, dan le non de Jezi de Nazarèt ki gen tout pouvwa. Pataje videyo a avèk 10 moun. Et si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Que Dieu vous bénisse. Gras Bondye kouvri w.